bonswa, sa depan de lè ou pral gade videyo sa. Videyo jodi a mwen pote se yon challenge m ap fè, so m kapab di an kreyòl se yon konkou m ap fè avèk 3 moun. Nou ka wè m gen 3 veso la. Sa se youn, sa se yon dezyèm, sa se yon twazyèm. Mwen pral fè yon konkou. Sa se kwis poul, sa se pate, pate sa, se pa pate fri, se yon pate ki fèt anba fou. So, byen fen, byen gou. So, pou jodi a, kisa k pral genyen? M pral fè yon konkou nan avèk 3 moun sa yo ki se mari m nan, tonton m, yon zanmi m, pou m wè kiyès k ap manje plis. Nou gen kado, kado a rete kòm sipriz. Moun ki manje plis la, l ap genyen kado a. M te di t ap gen premye, dezyèm, men m p ap bay dezyèm. So, se moun ki manje plis lan, se li k ap genyen kado a. M ap pral wè kisa mesye yo peze. Ok guys, m swete nou anfòm. M p ap fè intro a twò long. M swete nou anfòm. M ap di mèsi a chak moun ki abòne a chanèl la. Mèsi avèk ou menm ki pral abòne. Pa bliye lè w ap gade videyo sa a pou like, kòmante, pataje a yon zanmi, yon fanmi, pou vin wè kòman mesye ayisyen nou yo ap manje pate ayisyen avèk vyann fri. Gen bannann osi, men bannann nan pa yon obligasyon pou l antre nan challenge la. Ok, li pa yon obligasyon nan konkou a. Plis sa ki nan konkou a, se pate a ansanm avèk kwis poul yo, avèk chicken yo. Ok guys, so m ap tann moun yo vin chita pou montre nou kiyès ki nan konkou a. Hey guys, nou pati, nou pati. Sa se Pierre Charles, prezante tèt ou. M wè nou byen fre la. Pierre Charles. Pierre Charles. Tout moun dèyè premye a. Wilfrido. Joubert. Ok, nou gen Joubert se nèg Lagonav, nou gen yon nèg Lagonav nan mitan nou la. Nou gen Wilfried ki se nèg Dedin Latibonit, Pierre Charles ki se nèg Gran Tilè Latibonit. Kounya la nou gen sa ki se ji grenadya. Mete piman sa la, mete dlo sa la, si yon moun pa renmen ji grenadya, e li kapab bwè dlo. Nou gen sa se kado a. Menm lè kado a pa gwo. Men kado a, vire non kado a. Vire kado a, Wilfried. Ou gade bagay la twòp monchè. Men kado a, se yon pafen. Nou wè non pafen an? Orijinal wi, pa fake non. Menm si nou wè l piti, sa l santi bon, l koute chè. Men kado a. Ok? Oh, so pou moun ki genyen. Kounya la, si l pou fanm la rete pou mennaj nou. Hein? Tonton m di konsa l pa konn si kado a pa pou fanm. Si l pou fanm la pou mennaj nou. Ebyen kounya la, m pral mete nan veso bay mesye yo pou m wè sa yo peze. Ok? Ret branche, m pral met nan veso, m ap tounen back ansanm avè nou. Guys, konkou a pa anpil, m konnen yo pa tèlman fò. Chak moun gen 3 bout kwis poul, 2 pate. Sa se Pierre Charles, li te prezante tèt li deja. Li gen 2 kwis poul, 1 pate. Sa se Wilfried, li gen 2 kwis poul, 3 kwis poul, 2 pate. Sa se Joubert, nèg Lagonav la, nèg lanmè a. Li gen 3 kwis poul, 2 pate. Ok, n ap kòmanse. Tonton m pran dlo, li pa vle ji. Sa k ap fin anvan, wi. Yeah! Yeah! Moun ki fin anvan, ki manje zo pi byen an, gen. Non, e pa di w manje zo, non. Si ou di w fini, ou kite pi fò vyann nan nan zo, ou pèdi. Poutèt sa, m bay ji, m bay, sa k pa bwè ji pran dlo, pou nou kapab desann vyann yo a pate yo. Ah, ou fout devan, wi. Ou fout devan, menm lè anvan konkou a, ou fout te gentan kòmanse. Ou fout devan, wi, la. Oh, menm Joubert tou, wi. Joubert, vwala, li mwen kite pil vyann nan zo a, w ap pèdi, wi. Papa. Mwen bè byen clean zo l la. Pè Hal pati kite, kite, kite. Pè Hal poko manje pate a non. Guys, m ap wè kiyès k ap fin manje plis. Kenwood, ou anvi parèt nan konkou a tou, Kenwood? M pa vle videyo a tèlman long long non. Guys, m pral fè yon kanpe videyo a epi kon mesye yo fin manje. Pou m. Oh, pou m kite. Oh, Pyè Chal. Pyè Chal di fò videyo a rete la pou yo wè jan l ap plen bouch li a vyann. Oh, you got chicken? Oh, ou ta manje chicken kay marenn ou tou? Pè la m bwè ji non li menm di gòj li ba la pa kole nan gòj li. Tasha pou kiyès w ap vote Tasha? Pou kiyès w ap vote? Tasha di konsa m gon zanmi avè m la mande pou kiyès l ap vote li di m pou moun ki genyen an. Non, Kenwood move. Sa se yon challenge ki gen la lè moun yo fin manje lè sa wa vini. Sa se Sen Lwi, y ap mande m èske l poko fini. Non, l poko fini. Li chire vyann yo mete la. Tout moun ta renmen gen ti pafen ki rele Kral. Yon moun di rès la mwen non. Bouch tout moun anba. Bouch tout moun anba se pa gen moun ki ka di rès la non. E moun yo pa bwè dlo vre, yo kase tèt dlo a mouye bouch yo. Yo pa vle vant yo twò plen. Moun yo istwa sa. Kòman w fè? Moun ki montre m bouch yo avan. Moun ki montre m bouch yo avan. Mezanmi guys, nou pa wè aksyon an. Nou pa wè aksyon an. Nou pa wè aksyon t pase a. Pyè Chal boure. Pyè Chal boure pate a. Joubè pèdi. Joubè pèdi. Maten an gen lè te gentan bwè pil byè. Sa bon Joubè sa k pou pa kalifye la menm. Epi gade tout vyann ou fin kalifye. Oh, sa yo zo yo la. Zo vit. Zo, men vyann yo wi. Ok, m ap mete pèp la. Mezanmi guys, men zo Wilfrid yo. Men yo, wi. Gade m kòche li. Mwen renmen. Manman zo isi. Isi plen vyann. Sa e vyann. Nou sa gen zo ladan li. Li pa ou fin met li pa gen zo ladan. Gen zo. Sa e byen vle yo ye. Mwen renmen. Ok, kounya la m ap prale pou pa Pyè Chal yo. Tasha, m bay Tasha. Tasha korije. Bay Tasha korije. Tasha korije. Sa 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 e. Wi, pa Sa on zo. Non, li te pwen. Tasha korije. Al nan pa Wilfrid yo, Tasha. Kite pa yo la. Ok, m bay Tasha manm jiri a. Sa on zo. Yo pa pale. M bay Tasha manm jiri a, guys. Se Tasha dirije. Men, sa byen fèt. Kiyès ki zòt pi clean, Tasha? Men, m ka manje vye vyann bay sa. Men, se sa yo. Zo sa pi clean mwen. Ah, monchè. Pyè Chal premye. Guys! Tasha! Tonton m pa vle dakò l pèdi. Men bagay la lèd so e pa pyèt te pou genyen non. Y al bwè tout ji a. E pa pyèt te pou genyen. Li ban m tout gwo. Ah, manti non. Bon, eh, menm Joubè nan konkou a, Joubè di pa Pyè Chal yo pi clean. Men Joubè li menm, li reziye l li pèdi paske li pa manje anyen menm. Ok, kisa n ap di moun yo pou yo, kisa n ap di moun yo pou yo renmen? Epi pale avè moun yo anvan n ale paske m ap koupe videyo a, videyo a ap twò long. Pyè Chal, sa w ap di moun yo? Ok guys, m swete nou gade videyo sa, renmen l, ba nou yon like, kite yon kòmantè. Abòne. Abòne a videyo a. A videyo a oubyen a chanèl la? A chanèl la, youn ladan yo. Ok, tonton, kisa w ap di moun yo? Ok, mwen konnen tout moun konnen se mesye Wilfried, Downtown, te di, bò mò la te di, tout moun konn sa byen. An moun konnen soti, bò rara, o sous, nèg o sous. Bon, tou lè ka, abòne chanèl la, mete like, abòne chanèl la, epi share live la, ok? That's it. Men sa, sa fè sèlman. Non, kòman di ankò? Sous, kòman di moun? Subscribe. Non, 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 moun nan, kòman moun nan di ankò? M bliye jan moun nan di ankò. Ok, Joubert, kisa w ap di moun yo? Just not go now, that's it. Oh, w ap di moun yo pou yo renmen videyo a, pou yo kòmante, like? Yeah, yeah. Subscribe? Yeah. Ah! Ok, share le live. Non, share le live. Share le live, mezanmi, share videyo a, mezanmi, guys. So, si nou renmen ti konkou a te fèt la, challenge la, kite yon kòmantè, di m pou nou wè nan zo yo ki gen diskisyon an, ki gen diskisyon an, kiyès ki byen manje l. M pa renmen paske Pierre Charles genyen an non, paske so, li pa ta sipoze genyen, se mwen menm ki fè challenge la, se madanm ni, se yon lòt moun ki te sipoze genyen. Men, li pran, li genyen kado a, c'est obligé. Oh, kote nan bay, Tasha e ou te manm jiri a, vin pran kado a pou w ap plonje bay Pierre Charles. Bay. Mezanmi, oh! Gade yon bèl kado. Bon, mwen di nou bonswa, kanmenm, paske nou di felisitasyon avèk mesye Pierre Charles. Pa le fèt ke li te nan yon konkou. De, epi li menm fè twa, ou konprann? Epi li rive genyen. E kado a sòti lakay li ankò, li rantre lakay li. Ok! Bravo! Mèsi pou kado a, se Ah, ki non pafen an? Ki non pafen an? Calvin Klein Eternity. Woo! Pa santi bon pa w. Bye! Non, ou mèt di sa fò.